Dèzane m ka ede w. Alo? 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 Silvouplè, m ka pale a 2019. Non, l pa la ankò, cheri. 2019 gentan ale, pitit. Se nan 2020 nou ye. Arete! Oh, oh, 2019, moun yo ap pede rele w. Alo, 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 kiyès sa, kiyès sa? Ale, ale, kiyès sa? 2019, poukisa w ale konsa, eh? Sa k pase w la, ma sè? Hein? Ou te la byen pwòp, ou leve konsa, ou leve, ou ale tankou moun ki malelve. M pa ka fè anyen pou ale, m ale, pitit, lè pou m ale. 2020 mete nou. Rete, w ap rele sou mwen. W ap kriye. 4 jou, wi, 4 jou. 4 jou? Nou kite nan lagè avèk Iran, Irak. Cheri, te mèt 10 jou, 100 jou m pa ke, m pa ka fè anyen pou ou, pitit. 4 jou nan 2021, wi. 4 jou. Sorry, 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 m pa ka fè anyen pou ou. Sorry, yo. Pa kèk mwen m vin mare la, ale, m ale, ou gen chans ou jwenn mwen nan ofis la jodi a, pitit. Rete. Apa l ap chante.